Gen anpil moun k ap poze m kesyon sou dosye bato ke Kolonbi mete a dispozisyon de imigran ki ap envesti outraje pou ale Meksik. Èske bato sa a, yo gentan mete l a dispozisyon de imigran yo? Èske relasyon diplomatik ki gen ant Kolonbi avèk Panama ap pèmèt ke Kolonbi a Panama ta mete an plas bato sa a pou Ayisyen yo oubyen pou ansanm dimigran k ap envesti teritwa kolonbyen avèk teritwa panameyen an? Oubyen tou, èske Panama ap dakò pou Kolonbi ta mete bato sa a pou travèse avèk imigran ki prale Meksik yo? Se ansanm de kesyon ke m pral reponn pou ou atravè videyo sa a. Pa deplase, n ap tounen talè. Kolonbi avèk Panama se 2 peyi ki retwouve yo nan Amerik di Sid la. Se 2 peyi ki trè surchofe sur le plan diplomatique. Relasyon yo pa bon ditou. Kidonk, pa rapò avèk bato sa a ke anpil moun ap di ke Kolonbi ta vrèsanblableman pral mete a dispozisyon de imigran yo. Anpil moun te kòmanse ap poze tèt yo kesyon, èske bato sa a efektivman Panama ap aksepte pou ke Kolonbi soti avèk imigran sa yo pou al depoze Panama? E si sa ta rive fèt, ki kote bato kolonbyen an pral mete Ayisyen yo oubyen imigran sa yo nan peyi Panama? Nou konnen ke fwontyè ki separe Panama avèk Kolonbi se yon tèt mòn, sètadi se mòn sa a ke yo rele la Tres Boca, les trois bouches si m ta kapab di l an franse. Kidonk, pa rapò avèk mòn sa a ki separe 2 peyi yo, sa vin kèlke pa andikape anpil moun ki ta renmen pran wout la. Men se pa rapò avèk raje a, nou konnen ke gen anpil vòlè, gen anpil moun, gen anpil malfetè nan raje a ki kapab swa fouye nou, swa vyole nou, swa fè nou ansanm de bagay ki pwobableman pral pòte nou prejidis. Bato sa a ke Kolonbi pral mete pou imigran yo, ebyen dyalòg ki te antreprann antre 2 peyi sa yo, li kòmanse pote fwi. Pote fwi kòman? Paske Panama deja aksepte pou ke Kolonbi travèse avèk ansanm dimigran sa yo. Paske, deja, te gen yon bato ki te la a dispozisyon de touris, imigran, swa k ap sòti Nikokli oubyen k ap sòti Toulbo pou ale nan il sa a ki rele Kapoulgana. Paske, Kapoulgana se yon ti il ki egziste nan menm eta kolonbyen an, men se anpil touris ki prèske ap viv la oubyen prèske envesti espas sa a avèk imigran ki ap viv nan peyi Kolonbi. Èske Kolonbi aksepte pou bato sa a soti Nikokli pou rive Panama? Deja dyalòg yo kòmanse antreprann, gen fwi ki kòmanse pote, wi, Kolonbi Kolonbi deja aksepte pou bato sa a ta ale Panama. Men, toujours est-il ke poko veritableman gen yon vil ki disponib pou bato sa a ta koste pou imigran yo ta kontinye rès wout la. Fòk nou konnen ke deja gen 3 refijye Panama. Gen yon premye refijye, gen yon dezyèm, gen yon twazyèm ke pwobableman anpil moun pa konsidere kòm twazyèm refijye, dans la mesure où se li menm ke ou pase kòm tranplen pou kapab kontinye wout la. Paske moun yo pa pral di w wi ou mèt ale. Se pa rapò avèk dispozisyon despri w, se pa rapò avèk entèlijans ou ke w ap kontinye fè wout la. Kidonk, èske bato sa a, li pa pral mete nou Bajo Chiquito, ki se premye refijye nan peyi Panama? Oubyen dezyèm refijye nan peyi Panama? Kidonk, ansanm de kesyon sa yo, anpil moun kòmanse poze yo, èske bato sa a, l ap rive nan zòn sa a, paske zòn sa yo pa gen lanmè ditou, se rivyè sèlman ki genyen. Kòman Kolonbi pral fè sa? Èske Kolonbi pral, bato kolonbyen an, li pral pase sou lanmè dirèkteman pou l ale nan peyi Panama? Vrèsanblableman, se sou lanmè ke bato sa a pral pase pou l ale Panama, men kounya a, gwo pwoblèm ki pral poze, se konbyen kòb yo pral mete pou imigran sa yo ta pran bato a pou rive Panama? Konbyen kòb? Konbyen sa pral koute ansanm dimigran sa yo? Anpil moun ap poze kesyon sou kòb la, e mwen menm tou, m kòmanse di, si ke se 65 dola ki te deja an plas pou te peye, pou te al Kapoulgana, ki se il sa ki separe Kolonbi avèk Panama, èske kèlke pa li pa pral pi chè ke sa? 65 dola ameriken pou ale Panama, e sesi w ap fè nenpòt 3, 4 jou ap mache pou avan w rive nan peyi Panama. De Nikokli oubyen de Toulbo a Panama. Kidonk, w ap poze tèt ou kesyon, pa vre? Ebyen, pri a, li deja tonbe aktyèlman, aktyèlman la a, nan moman m ap pale ansanm avè w la, kòb la, li tonbe. Nòmalman, n ap di w fòk ou toujou rete branche pa rapò avèk ansanm de enfòmasyon ki pral tonbe, ki genyen ki tonbe, pou m kapab toujou founi w enfòmasyon sa yo sou chanèl sa a, paske deja pa rapò avèk bato sa a, pral gen plis moun ki pral envesti teritwa kolonbyen an, yon fason pou yo ta kapab kontinye pran wout la pou rive nan peyi Meksik. Paske se ekstrèmeman enpòtan, gen anpil moun ki te deja kòmanse viktim nan wout la, gen moun yo vyole, gen moun yo tire, gen Ayisyen, mwen menm pèsonèlman, mwen rekonèt ki vrèman an difikilte aktyèlman la a nan wout traje Panama. Ou menm ki gen entansyon pran wout la, ou kapab jisteman kontakte swa meri kolonbyen an nan vil Nikokli, yon fason pou kapab pran bokou plis denfòmasyon sou bato sa a, pou pa al pran bato 65 dola ki ap mete w Kapoulgana a, men pou pran bato sa pa Kolonbi mete a dispozisyon de imigran yo pou kapab ale nan peyi Panama. Paske, deja m konnen anpil imigran ki ap fè wout la, se pa Panama dirèkteman y ap rete, men se rès wout la ke y ap fè, yon fason pou yo kapab travèse Costa Rica, Nicaragua, Honduras, Guatemala pou rive nan peyi Meksik. Gen anpil moun ki deja nan wout la, ki pran dispozisyon yo deja, yo di yo p ap pran bato 65 dola la, men y ap pran bato sa ki ap soti Kolonbi pou rive Panama. Paske bato sa a li ap mye. Se 6 jou w ap fè nan bato a, se bokou, men ou menm ki t ap fè 6 jou ap mache a pye, se 2 bagay diferan. E sesi se yon bato ki an sekirite, ki ap gen polis de mè ladan l, si ta gen yon emèjennsi, nòmalman polisye yo ap kapab sove lavi moun yo. Anpil moun ki deja preokipe pou yo konnen kisa y ap fè, èske y ap fè 6 jou sa a veritableman sou bato sa a, nou pa bezwen pè, bato a pral a dispozisyon de nou, sof ke si ou deja Nikokli, ou deja Toulbo, ou poko jwenn aksè pou pran bato a, pran ti pasyans 2 ou 3 jou, nòmalman bato a ap gentan anfòm, an bòn e di fòm, on fason pou l kapab pote w pou w travèse nan peyi Panama. Destinasyon nou se Meksik, men nou oblije pran ti pasyans pa rapò avèk demach, dyalòg ki antreprann ant Kolonbi avèk Panama pou tout bagay fin ofisyalize, men bòn nouvèl la dan tou sela, sè ke Kolonbi deja tonbe dakò avèk Panama nan sans sa a pou yo kapab pote imigran yo soti Kolonbi pou rive Panama. Di pwennvi diplomatik, anpil moun konnen ke Kolonbi pa vrèman gon bòn relasyon avèk Panama. Dayè, on Kolonbyen li pa fasilman kapab travèse pou l ale nan peyi Panama. Se vrèman difisil pou yo menm. E sesi lè yo fè tantativ pou yo travèse, yo jete tout paspò yo, tout pyès yo, yo jete tout yon fason pou yo kapab travèse montay Darien, Panama, pou rive Panama oubyen pou travèse pou ale nan peyi Meksik. Ou menm ki deja nan wout la, ki nan machin oubyen ki ap sot Brezil, ki ap sot Chili, pran ti pasyans lè w rive Nikoki, lè w rive Toulbo, paske gon ansanm de moun ki te la deja, ki pran wout, ki te deja la avan w, yo oblije pran yo dabò, paske ou menm se aprè ou vin vini. Pran pasyans pou leta kolonbyen ki deja mete bato a dispozisyon de Ayisyen sa yo, yon fason pou ou menm ki ap vini an, pou kapab travèse nan peyi Panama an bòn e di fòm. Kounye a ou menm, devwa w se rete branche sou chanèl YouTube sa a, PC Media Plus, yon fason pou kapab toujou rete konekte avèk evolisyon enfòmasyon yo ki ap fèt a la segonn. E mwen menm, m toujou mete m a dispozisyon de ou menm on fason pou m kapab kenbe w enfòme. Pa bliye, jan nou renmen di l, sèl fason w kapab kontinye ede nou nan travay sa ke n ap fè a, se lè w abòne, ou like epi w kòmante. Lè w abòne, ou fè kè m bat fò.